Ok, Prezidan Jovenel Moïse, ou retounen avèk pwomès sa, lajan moun ap jwenn nan. Kounye a w di 3000 goud. Ban m di w yon bagay. 3000 goud a chak kay ou a chak moun? M ta renmen konprann. Paske si se a chak kay, ok, si se a chak moun, fò w pa konfonn bagay yo. Paske yon kay ka gen 5 moun ladan l, 5 moun yo, toule 5 moun yo granmoun. Èske se chak moun sa yo k ap jwenn 3000 goud lan, ou pa fè diferans lan, ou jis di chak moun 3000 goud. Men m gentan konnen se yon manti w ap bay. Imajine w, mwen m ap viv nan Etazini, Leta fè chak moun ki pa gen timoun kado 1200 dola. Si w gen timoun, chak timoun a 500 dola. Wè? A vle di, Prezidan Jovenel Moïse gade, men ni. Wè sa? Men ni. Wè l? Sa se kòb Leta ban m. Lè fini ankò, yo gen employment. Employment lan li menm, ou fil li. Ou claim li chak semèn. Yo ba w kòb. M pa bezwen di w konbyen kòb yo bay chak semèn. Men ti sa w di a, menm lè m ta konvèti l kòb pou kòb nan kote m ye a, yo pa ban mwen l. Li plis. Sispann bay manti, Prezidan Jovenel Moïse. Ou fè twòp pwomès ak pèp la, ou fè pèp la twòp abi. Li lè li tan pou chanje mantalite w. Ou wè pwomès sa w fè a, moun ki ka jwenn kòb sa, genlè e moun lakay ou, moun bò lakay ou. Se pa tout moun bò lakay ou. M pa kwè, imajine w, men ni. Men ni, wè l, kòb Leta ban m. Ladan l, m voye bay zanmi, fanmi, pitit mwen. Men Prezidan Jovenel Moïse, kilè w ap bay pèp la yon souf? M pa di pou w ale, men sispann blofe pèp la ak bèl pwomès. Depi w wè w fin fè yon radòt, ou vin avè bèl pawòl dous pou fè pèp la dous, paske w wè e nan sa yo kwè. Men, li lè li tan pou chanje bagay yo. Gen malere, malerèz ki p ap menm touche yon dola menm nan kòb sa w di a. Ki p ap menm jwenn 1000 goud menm, alevwa 3000 goud. Ou di tout moun ret lakay yo, pa pran lari. Moun yo p ap travay, yo p ap fè anyen. Kounye a w di 3000 goud w ap bay chak moun, e tandiske yo p ap menm jwenn 3000 goud la menm. Sa 3000 goud ka fè pou yon moun pandan yon mwa oswa m pa konnen. Sispann bay pèp la manti man. Shit man. 400 moun wi man. Ou pa janm gon pwomès ki fè ke w fè ki reyalize non man. Toujou e manti yo ye wi man. Shit man. Ah monchè, bon w son nèg ki soti nan mizè, nan grangou, ki te konn dòmi grangou, leve grangou, epi pou konnen ti mas pèp la nan eta yo ye a, epi w ap fè moun abi sa man. Shit, oh. Ah monchè. Menm ak sa l pa menm egal non man. Ah monchè. Ou fout bay manti twòp man. Manman.